wè TV Doktè Laj, se pa Doktè Laj li rive. Li rive la voix du peuple haïtien. Il y a de cela 2 heures de temps, des policiers lourdement armés et des CIMO, au nombre d'une cinquantaine, prezante yo devan lakay mwen, Fermat, yon kay ke m okipe pezibleman depi 30 an, ke m achte nan men yon direktè labank. E san okenn esplikasyon, mwen m pa t nan kay lan, yo deklare ke fò ke nou vide tout sa k nan kay lan, paske m okipe ilegalman kay la. E sesi di, e eleman ke m te kite nan kay lan, ki yon pwofesè lekòl, ke ki pa t gen kote pou l te rete, m te pèmèt misye pran yon chanm anndan an. Li di yo ke li pa konprann bagay sa a. Yo pouse l vyolamman, yo antre nan kay lan, efektivman, yo jete tout bagay san okenn prekosyon, gen lavi kraze, aparèy mwen kraze, gen des aparèy mediko ki kraze, ke vrèman l ap difisil pou m ranplase. E m mande pou m pale avèk jij lan, pou m mande yon refere, li refize pran telefòn lan, epi pandansetan, polis yo ap rele pou di al di doktè la, li mèt kontinye ap di, eskize mwen, double K nan radyo avèk nan televizyon toujou. E yo donk yo mete tout bagay deyò, epi yo mete yon swadizan papye ke kay la pa pou mwen, ke se pou yon pridam, e ke gen yon jijman ki egzekite. M pa janm okouran de okenn pawòl de jijman, m pa t janm konvoke nan tribinal, m pa t gen okenn plent ki te fèt, men yon jijman ki egzekite san ke la partie ait même été entendue. Dayè pou yon bagay ki pa egziste, paske menm lòske kay lan ta mal achte, apre 20 an, tout moun ki fè un minimum de dwa konnen ke gen yon bagay yo rele grande prescription. E dayè, polisye yo di eksplisitman la sitiyasyon, e jij de pè a dayè di l tou, lè moun lan te vin pale avè l, di msye la kontinye di tenten l yo, e lè polisye l'ont dit également, di doktè Laj la kontinye ranni di double K nan radyo avèk nan televizyon, e mwen gen yon leson m ap bay. Si yo vle, si Bondye ba yo pèmisyon pou yo fè yon jan ak doktè Laj, mon sort est entre les mains de l'Éternel. Men tanke m ap gen yon souf, le descendant du général Magloire Ambroise, du général Cangé et de Juste Chanlatte, secrétaire de Dessalines, ap kontinye pou l di ke sa k ap pase ann Ayiti an, se yon derespektan, se yon konplo k ap fèt pou kreye yon ensekirite, kreye yon konstitisyon pou yo foure nan gòj peyi Dayiti, pou yo mete yon prezidan popetwèl, pou yo piye tout lò, tout kwiv, tout lajan, tout iridyòm ki nan peyi Dayiti. Purement et simplement, e m ap redi w li, e m ap rekrache l ankò jiska mon dernier souffle, paske pèp ayisyen an gen pou l laviktwa kont trèt sa yo avèk konze k ap sèvi yo. Yon mafya entènasyonal avèk yon mafya nasyonal ki vle fè silans a toutes les voix du peuple haïtien. Mwen gen pwoblèm avèk mafya k ap kontwole peyi Dayiti, e se yon mafya ki sòti lòt bò, e m redi l ankò, ki sòti lòt bò, paske gen de kontra juteux ki gentan fèt pou lò a. Donk, yo p ap tolere ke gen yon ti Ayisyen, yon ti nèg Ayisyen k ap pale pou l denonse konplo yo. Pwen purement et simplement. Pa t gen lòt pwoblèm ankò ki genyen ankò nan bagay sa a. Mwen konn moun nan, moun nan se la mafya, purement et simplement. M pa konnen entèl entèl, sa di tout moun ki nan mafya yo, tout konze ke mafya a mete pou ap okipe pouvwa an Ayiti.